Bonjou gen and byenjou nan kay la ansanm avèk nou ankò. Kote ke m pote yon lòt videyo pou nou konsènan de DJ Mavic Air la. Kote ke m pral montre nou kòman kontwòl lan pral fonksyone ak drone nan. Osea, kòman ke nou pral aprann e start drone nan e kòman ke nou pral fèmen drone nan ak kontwòl lan. Ki bouton ke n ap peze pou nou start drone nan, motè drone nan, e ki bouton ke n ap peze pou nou kapab etenn motè drone nan. Se kòmsi nou gen yon machin ke nou pral pase kle pou nou ouvè machin, pou nou fè machin nan start, e nou pral pase kle ankò pou nou fè machin nan etenn. Donk se sa ke m pral montre nou nan drone nan, ki bouton ke n ap peze nan kontwòl remote lan pou nou etenn motè drone nan. E ki bouton ke n ap peze nan remote control drone nan pou nou start motè. Donk nou pral swiv ak Jogen and Gejou. Nou pati. Ok. Nou pati kounye a la. Nou wè ke sa m pral fè a, sa m pral fè a se yon bagay vrèman, vrèman trankil. Nou wè ke m avanse ni drone nan, ni kontwòl remote lan tou prè. Paske li vrèman fasil. Sa ke nou pral gen pou nou fè, sèlman nou pral ouvè kontwòl lan. N ap limen kontwòl lan, jis pou l ka gen koneksyon ansanm avèk drone nan. E dan limedya ke nou wè, drone nan li menm, li pa ko an fonksyon, e nou pral limen drone nan pou nou ka fè tout travay sa yo. Ok? Nou pral montre nou, an nou swiv. Ok, nou pral montre nou kòman, kisa ke Joger te di nou? Joger di nou li pral aprann nou ak kontwòl remote lan, kòman ke nou pral fè motè drone nan fonksyone. Tou lè 4 motè yo pral fonksyone ak kontwòl lan. Sa vle di kòman ke nou pral pase kle pou nou start drone nan. E kòman ke nou pral pase kle pou nou etenn drone nan. Sa vle di ke kòman ke nou pral start drone nan e kòman ke nou pral etenn. Nou vle konn kòman? Ebyen nou pral gade. Ok. Rapidman, anpil moun ka pa konn sa. Se yon bagay byen fasil ke li ye. 2 stick sa yo, n ap pran yo, n ap desann yo vin la a. E se menm la ankò tou, l ap etenn. Donk nou pral swiv kòman ke m pral fè sa. M ap swiv motè yo byen, n ap wè motè yo, swiv motè yo byen tou lè 4, n ap wè motè yo, yo pati. Ok? Nou pral gade pou nou wè. E m avanse motè yo pi prè, jis pou nou ka wè sa ke m ap fè a. M avanse motè yo pi prè. Gade motè yo byen. Veye motè yo byen. Gade motè yo byen, epi gade kontwòl lan byen de menm. Gade de menm. Nou pral wè sa ke m pral fè, epi an menm tan ke m ap fè l la, nou menm n ap gade motè yo. Gade byen, gade, m ale la. Nou wè? N ap tande motè yo k ap travay. Tou lè 4 motè yo, y ap travay la. Nou wè l? Tou lè 4 motè yo ap travay. Gade byen, wi. Tou lè 4 motè yo an fonksyon. E nou pral etenn yo kounye a ankò. N ap wè menm jan m te limen dwòn nan, se konsa ke m pral etenn yo. Gade byen, nou pral wè. Wè? M fè menm bagay la. Gade de dwèt mwen. N ap gad ki bò ke m fè sa. Nou wè? M etenn dwòn nan byen fasil. Nou wè kòman m etenn li? Byen fasil. Se byen fasil, moun mwen yo. Donk, nou pa ka di ke Joger pa janm montre nou tout sa ke li genyen. Fòk nou pa egoyis, paske nou konnen chanèl lan, li la pou l ba nou bon enfòmasyon. Chanèl lan la pou l montre nou. Se sa fè m di nou chanèl sa a, se yon chanèl ki la. Menm lè nou pa ko posede sa, men on jou kou jodi nou ka genyen l. epi pou nou chanje pou nou vin gad Jou Gen Gen Jou. Paske Jou Gen Gen Jou toujou pote bon enfòmasyon pou nou, epi nou menm pou nou kapab fè tou. Nou konprann? Donk se sa nou ye. Nou wè, donk se yon bagay ki trè trè fasil, malgre li toujou fasil pou yon moun ki konnen. Men mwen menm, m pa t konnen l tou, se etan ke m gen dwòn nan, epi m konnen l, epi m tou pataje l avèk nou. Nou menm tou, pandan se tan ke nou pako genyen l lan, donk lè nou genyen l, n ap chonje ke Jou Gen Gen Jou te montre nou kòman yo fè 4 motè dwòn nan fonksyone, e kòman ke yo fè 4 motè dwòn nan etenn. Kòman nou start dwòn nan, e kòman nou etenn dwòn nan. Se sa ki pi enpòtan. E se sa Jou Gen Gen Jou ap montre nou la. M pral remontre nou ankò. N ap gade pou nou wè. Nou wè motè yo p ap travay. Se pa vre? Motè yo p ap travay. Se pa vre? M pral montre nou. Motè yo p ap travay. Se pa vre? Gade motè yo byen pou nou wè. Nou wè m avanse motè yo pi prè. M avanse motè yo pi prè, jis pou nou ka wè kòman ke m fonksyone avèk yo. Gade yo byen pou nou wè. Gade byen wi, gade motè yo. Nou wè ke yo pa fonksyone. Yo pa gen anyen ladan yo. Nou wè? Yo p ap travay. Ok? Gade byen pou nou wè. N ap sèlman peze sa a. N ap peze yo. Swiv motè yo byen epi swiv dwèt mwen pou nou wè ki bò ke m fè ak 2 sketch yo. Gade byen pou nou wè. Nou wè? Èske nou wè, moun mwen yo? Èske nou wè? Èske Jou Gen Gen Jou ka ba nou manti? Jamè. Jou Gen Gen Jou toujou bat pou l pote bon, bon videyo pou nou. Paske se pou sa ke m la, pou m reponn nou. E se pou sa ke m la tou, si nou pa konnen yon bagay, pou m di nou tout sa ke nou gen pou nou fè yo. Donk se byen fasil. E nan jou k ap vin la yo, m ap montre nou kòman ke nou pral fè, kòman ke nou pral fè dwòn nan vole. Ki bouton ke n ap fè l fè agoch, ki bouton ke n ap fè l fè adwat, ki bouton ke n ap fè l monte e ki bouton ke n ap fè l desann. E ki bouton ke n ap fè l vire agoch, vire adwat. Donk se sa ki vrèman enpòtan. Nou konn sa? Men pou moman sa la, sa ke m ap montre nou an, se sa videyo sa di m ap montre nou. Ok? M ap kòmanse pou nou ankò. Montre nou li plizyè fason. Poukisa? Paske nou konnen ke kounye a la, pou fè yon videyo pou gen mesaj k ap pase anba li, videyo a li dwe dire yon afè de 8 minit. Se sa fè ke m repete plizyè fwa pou nou, paske se yon videyo m te gen dwa montre nou nan yon minit sèlman. Kòman pou nou fè sa? Paske li pa fasil, se sèlman limen dwòn nan avan, epi limen kontwòl la, epi nou peze bouton. Men, lè nou gen yon dwòn tou, lè n ap fè sa, toujou bat pou nou retire elis yo. Paske dwòn sa li vrèman frajil, li kapab koupe dwèt nou, li kapab blese nou, paske li frajil anpil. Jan nou wè l piti a, li vrèman frajil, jan nou wè l piti a la, li pa piti. Ok? Dwòn sa nou wè n ap gade a la, jan nou wè l piti a la, li pa pitimi. Se yon dwòn ki ka koupe dwèt kèlkeswa kenpòt granmoun, timoun nan menm se koupe l ap koupe l pak an pak paske li vrèman fò. Ok, donk fò nou trè vrèman pridan. E m konseye nou lè nou gen yon dwòn konsa, n ap fè aktyalize oubyen n ap montre yon moun, n ap fè tutorial oubyen n ap montre yon moun kòman pou l fè e sèvis nan dwòn nan. De preferans, retire 4 elis yo k ap fè nou pou nou pa fè aksidan nan kay la. Nou konprann? Donk, se vrèman, vrèman enpòtan, sa ke m di nou an. Se sa fè mwen menm tou, mwen retire l. Paske m sonje m te gen yon dwòn, yon premye dwòn ke m te genyen, epi m ap fè chèlbè avèk li nan kay la, epi m limen li, epi li vole, li kraze pi fò bagay ke m te genyen, menm dwèt mwen li te koupe. Alò dwèt la pa t tonbe non, men m te blese vrèman fò. E madanm nan te pa t fin tèlman kontan, paske li te di m non, fò nou tande tou. E fòk nou vrèman pridan. E m di nou dwòn sa se yon dwòn ki vrèman pwofesyonèl. E nan fason fò nou pran dè prekosyon lè nou pral fè kenpòt bagay, depi se pa vole ke nou pral vole nan lari an, fò nou fè pridans nan kay la. Toujou bat pou nou retire elis yo, pou kenpòt bagay ki pase li menm li pap vole. Paske san elis yo pap fè wonn pòt, l ap rete la kote li ye a. Ok? Donk se konsa moun mwen yo, nou konnen ke Joguet li menm, li toujou pote tout enfòmasyon ki enpòtan yo pou nou. M pral montre nou ankò. M pral montre nou ankò. Dènye montre m pral montre nou ankò. M pral start, m ap kanpe. M ap kanpe li, nou pral wè. Nou wè kòman m etenn li. E m pral fè yon dènye ti bagay ankò pou nou. M ap limen l ankò. Nou wè? Donk yo gentan fonksyone la. E se konsa moun mwen yo, Joguet Indien Show te pote videyo sa pou nou. Konsènan videyo sa, m te di nou, se kòman ke nou pral limen oubyen kòman ke nou pral start drone nan ak kontwòl la e kòman ke nou pral etenn li tou ak kontwòl la. Ok, m montre nou. Donk n ap fèmen jis pou nou kab fin ak travay la. Ok, se konsa moun mwen yo, nou konn tout bagay. Dwèt la nou konnen fòk nou ban mwen like epi pataje videyo an. Se sa ki vrèman enpòtan pou Joguet. Fè kòmantè ak sa ke nou gen bezwen, mwen menm m ap fè nou konnen kòman ke n ap kapab fè sa. Ok, ke Bondye beni nou.